pou konnen moun sa fè levanjil. Gen moun se aparans kretyen, se aparans pastè, se aparans dyak li gen, se aparans predikatè li ye, se aparans evanjelik li gen, evanjelis li gen, men l pa kretyen. Sispann gade moun sou sa y ap fè. Paske moun nan k ap preche la, ou l ap preche levanjil. Moun k ap preche w levanjil la, ou wè jan m ap preche w levanjil. Epi gade non, kote w wè m ye la, se konnen w pa konn sak mwen. Sa vle di ou pa konnen. Anpil fwa nou gade deyò a, men n pa gade anndan an. Anpil fwa nou gade moun nan, nou jije moun nan paske l genyen pantalon an sou li, paske l genyen fo cheve a. M pa di moun met, ni met pantalon, ni fo cheve, ni grate sousi. Dayè mwen menm m pa renmen bagay ou tande makiyaj, grate, m pa nan bagay konsa. Se sa k fè ou pa fouti wè madanm mwen nan grate sou, men depi avan m avè l, m di l m pa kwè nan bagay sa yo. Men anpil fwa n gade moun yo nan grate sousi a, nou di l pa konvèti. E m ap di w sa, gen moun ki grate sousi l, ki makiye, ki gen fa nan bouch li, li pi konvèti ke yon moun ki gen yon rad tou long sou li a, tande! Gen moun ou ka wè rad la tou long sou li, manti l nan tèt li, l abiye tou de blan, l vin pran sentsèn li, chebra de rad li blan, manti l blan, soulye l blan, li mete l tou de blan, se yon sen l ye, epi anndan se yon sendenden ke l ye. E pa rad ou met sou ou a ki fè w se kretyen. Anpil fwa nou jije moun ak pantalon an. Gen moun ki gen pantalon k ap fè levanjil kon lòt ki gen gwo wòb la sou li. E pa sa k deyò a pou gade. Gad kòman li anndan l. Ou wè jan m bèl la? Ou wè jan m bèl? Wè? Nou wè jan m bèl? Wè koulè vès mwen se koulè soulye m, koulè pantalon m se koulè kòl mwen, koulè m fre. M ba l pas. Vini m ba l pas. Ou wè m fre. Kenbe mikwo a. Se sa w wè. Se sa yo wè. Men kounye a, si m di w poko, ou te wè deyò, ou te wè deyò a. Si m di w kounye a la. Di m kòman w wè m kounye a la. Ou te wè deyò a sèlman. Di kòman w wè m kounye a. Men gen anpil moun anndan legliz se deyò kretyen, anndan yo pa kretyen. Gen anpil moun gade yo se bèl wòb, se bèl bagay, men anndan kè yo, anndan nanm yo, anndan lespri yo, pa gen levanjil, pa gen levanjil. E pa deyò a pou gade, gade anndan kè moun nan. Gad kòman l ye. Legliz pwotestan, sispann jije moun sou sa l mete, sispann jije moun sou jan l ye, jije moun sou aksyon l pito, jije moun sou kè l pito, jije moun sou pawòl li pito. Amèn legliz. Amèn ankò. Amèn toujou. Amèn pi fò. Amèn pou Jezi. E sa k fè m vin nou gade nan dènye tan, nou pa bezwen moun tchili tchitchi, nou bezwen moun k ap fè levanjil. Nan dènye tan, nou bezwen moun ki kanpe sou lafwa. Nan dènye tan, nou bezwen moun ki kenbe malgre l pa gen djòb, li p ap vann chè l, malgre l p ap travay, li pa pral kouche a mesye marye, malgre l pa ka peye kay la, li pa pral vann levanjil lan. Nou bezwen moun ki kenbe o dènye jou, lè twonpèt manman, o dènye jou, lè twonpèt la sone, a, èske w la avè m legliz la? Lè twonpèt la sone pou anlve al rankontre Jezi dan lèzè.